Mwen salye nou, jodi a m vin pale nou de Yvenson Tube. Gen anpil nan nou ki konnen l sou non sa, Jeff 3 Roi. Li gon chanèl YouTube, mwen pral eksplike nou ki valè kòb l ap fè pa jou ak chanèl YouTube li an. Ki valè views li pran pa jou, ki valè abòne l pran pa jou, e ki valè kòb yo peye l pa 1000 views, e ki valè kòb li fè tou pandan yon mwa. Yvenson Tube, aka Jeff 3 Roi, li gon chanèl YouTube aktyèlman la ki gen 323 000 abòne e li gen 322 videyo sou li. Li te kreye chanèl sa 20 novanm 2013, aktyèlman la gon total views sou li 76 788 569 views. Ebyen chanèl misye a se Repiblik Dominikèn ke misye ap evolye ansanm avèk li. Ebyen san pèdi tan, nou pral gade statistik misye sou Social Blade. Jan n ap gade an la, sa e chanèl misye an la, men statistik li yo, nou wè pa jou, misye pran 234 abòne pa jou. E pa jou ankò, misye pran 51 419 views. Pa jou, misye fè de 13 dola a 206 dola. Sa vle di ke misye fè chak jou 206 dola ameriken ak chanèl YouTube li an. Si nou bezwen wè ki valè kòb li fè pa mwa avèk chanèl YouTube li an, n ap pran menm 206 dola sa l fè chak jou an, n ap miltipliye l pa 30, nou wè jan rezilta l bay lan la ki se 6170 dola. Sa e kòb sa misye fè chak mwa ak chanèl YouTube li an, ki se 6070 dola. Yo peye videyo misye yo pa 4 dola pa 1000 views. 4 dola pa 1000 views. Ebyen se la videyo a pran fen. Mwen di nou mèsi dèske nou te gad videyo a. Si w te renmen videyo a, m ap mande w like. E si w renmen stil de content sa yo, m ap di w abòne ak chanèl la. Randevou kase avèk yon lòt chanèl. Bye.